Bèl moun mwen yo, bèl fanm, bèl nanm, kòman nou ye? Jou lendi, Chèf Gladys, se jou vin goute. Kote ke li ba w goute tatalonyon, li ba w goute kibi, li ba w goute pate kòde nou an, li ba w goute kònè, li ba w goute gato, li ba w goute tout resèt nou yo, patachou, li ba w goute resèt li yo. Mwen envite w vin goute Chèf Gladys. Nou menm moun Vèrèt ki Ozetazini Damerik, ki nan zòn West Palm Beach la. Nou konn kiyès Chèf Gladys ye pou nou? Chèf Gladys se zèb. Chèf Gladys se djelitann. Chèf Gladys se mari. Chèf Gladys se tout machann pate nou te konnen ann Ayiti lè nou te timoun nou t ap leve. Nou te konnen mari ki t ap vann pate bò kay frè a. Nou te konnen djelitann ki t ap vann pate bò kay gari a. Nou te konnen mari ki t ap vann fritay lèswa nan zòn bò saldèv la. Nou te konnen Zèt ki te gen restoran Chez Zèt, men nou menm nou te konn di kay Zèt. Ebyen, Chèf Gladys, se Zèt pa nou an. N ap voye yon big up pou Zèt. N ap voye yon RIP pou Djelitann. Nou te konnen Aloud ki t ap vann pate, ti pate fen ki fèt a mantèg nan beke. Ebyen, Gladys se tout moun sa yo. Gladys se reprezantan nou nan pate a, nan Florida, nan zòn West Palm Beach. Vin pran pate a. Vin goute Chèf Gladys. Nou pa ka ale ann Ayiti. Nou pa ka ale ann Ayiti. Nou konsyan ke nou pa ka ale. Ebyen, vin goute Chèf Gladys. Ou te lekòl Pòtoprens, ebyen machann pate bò lise dè jèn fiy lan, se Chèf Gladys. Ou te lekòl lise Marijàn, machann pate bò lise Marijàn nan, se Chèf Gladys. Ou te lekòl lise Tousen, machann pate nan zòn lise Tousen an, se Chèf Gladys. Ou te lekòl, ou te lekòl La Fleur du Chêne, ebyen, Chèf Gladys se machann pate nan La Fleur du Chêne nan. Si ou te lekòl lise Firmin, Chèf Gladys se machann pate nan lise Firmin an. Si ou te lekòl lise Pétion, Chèf Gladys se machann pate lise Pétion an. Ou te lekòl lise Jean Jacques, Chèf Gladys se machann pate lise Jean Jacques la. Ou te lekòl Site Solèy, Chèf Gladys se machann pate Site Solèy la. Ou te lekòl Site Militè, Chèf Gladys se machann pate Site Militè la. Ou te lekòl anba lavil, Chèf Gladys se machann pate anba lavil la. Ou te lekòl Ti Seminè, ebyen Chèf Gladys se machann pate bò Peti Seminè, Kolèj Sen Masyal la. Ou te lekòl Lucien Hibert, Chèf Gladys se machann pate bò Lucien Hibert la. Ou te lekòl Kafou Tifou, ebyen Chèf Gladys se machann pate Kafou Tifou a. N ap tann ou. Depi w nan zòn West Palm Beach lan, vin goute Chèf Gladys. Ou se moun Bèlè, ebyen Chèf Gladys se machann pate pòs machan an. Ou te lekòl sou Lalu, Chèf Gladys se machann pate sou Lalu an. Pa kite nostalji kraze nou. Nou pa ka ale ann Ayiti, ebyen vin goute pate Chèf Gladys lan. Vin goute resèt mwen yo. Nou te lekòl, École Hôtelière d'Haïti. N ap bay sa nou te konnen. Nou fè sèvis tretè. Si ou prepare bagay yo, ou pote yo pou nou, n ap fè resèt yo pou ou. Ou vle ba nou kòb lan, n ap fè tout resèt lan, n ap fè tout resèt lan pou ou, epi n ap vin fè set-up lan pou ou, se ke n ap vin ranje tab la pou ou. Mèsi pou sipò ak lanmou nou. Mwen renmen nou anpil. Mwah!